M byen kontan gen yon Megaman, m panse ke jodi a la se moun ki vrèman pi mye plase pou nou pale de dosye Klass la nan Nassau, Bahamas, te fèt pandan wikenn nan. E ta sanble te gen yon ti altèkasyon avan bal la. E anpil enfòmasyon ap sikile ke mwen, mwen pa ka verifye paske mwen pa t dèyè a. E kisa bagay la te ye, Megaman? Pandan ke djaz la rive Bahamas nan 5 è 2 pou 6 è, ke yo sòti USA, te gen Gracia Delva ki te gentan la depi avan midi. So, ke nou konnen se Mass Konpa ki t ap jwe pou 6 lan. Men, pa rapò de travay Zafèm, jan l ap vin avèk fòs, pwomotè a te chwazi chanje Mass Konpa ke l te pran e Klass. E bagay sa te gen anpil ti pale anpil sou li deja. Ya, sa te gen ti pale anpil, men se menm pwomotè a ki abitye fè ni Mass Konpa ni Klass. Li jis chanje dat yo. Men sa pa anpeche ke li te toujou vin avèk Gracia, avèk kèk mizisyen. Mesye yo pa t show enough nan bal lan, Gracia pa t show enough nan bal lan, men Gracia te Bahamas, petèt se yon estrateji pou ke yo te kapab fè plis moun, epi yo di ke Gracia ap Nassau, men yo pa t janm di Gracia t ap jwe nan bal la. Men èske Gracia te nan perimèt la? Non, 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 Gracia pa t nan perimèt la. Ok, trè byen. Ann ale. E aksidan ki pase Pipo an, si ke nou tande yon ti bri tou piti, m dezole pou sa paske m nan èpòt. Ya, aksidan ki rive Pipo an, pandan ke Pipo ap desann machin nan, misye fin desann machin nan, epi misye abiye tou de nwa. Pandan l ap antre devan pòt lan, gen yon ekip CID ki devan pòt lan, se ki ap bay sekirite. Se lè w fin, CID yo fin tcheke w, epi pou w rive nan dezyèm pòt lan, pou w ka bay kat lan oubyen pou w montre braslè w pou w antre. Epi lè Pipo rive devan sekirite yo, CID yo di misye pou idantifye l, epi misye di se li menm ki atis lan bagay sa yo, li pa t ka idantifye l jan l ta dwe idantifye l lan. Epi yo di misye leve men l pou yo ka fouye l. Men enfòmasyon de dènyè men, se kounye a m sot pale avèk pwomotè an, aprè m afiche sa sou paj Chez Megaman nan, e yo te mande misye pou yo tcheke l. Se pandan ke y ap tcheke l, epi li desann men CID an sou li. Petèt li pa t konnen si se yon CID, se yon chèf, m ka di l konsa. Men èske CID a te kenbe misye di? Èske l te manyen misye fò ki ta rive fè ke l retire men misye sou li? M ap rive la. Non, li jis ap, se kòmsi moun ap frape bò senti w, paske w se sipèsta, epi ou di pa tcheke m, epi ou desann men l. Men pa t gen ki idantifye se atis lan. Epi se la, pandan l desann men misye, epi CID a pouse misye yon zèp. Paske li panse se kèk bad boy, li pa konn kiyès. Epi li frape misye, epi se la diskisyon an vin mete pye, epi fanatik kòmanse ap rele, di se Pipo, nou pa gen respè pou Ayisyen, anpil eskandal kòmanse ap fèt, ou konprann? Men, yon fason ke m pa pral blèm Pipo, m pa pral blèm CID an, m kapab plis blèm pwomotè an, paske pwomotè an ta dwe gen yon ekip sekirite ki pou akonpanye Pipo pou antre andedan. Men èske tou, èske klèb la pa gon kote pou VIP antre? Èske se menm kote tout moun antre yon sèl kote? Ok, klèb lan, kot VIP antre an, se la tout moun antre. Men klèb lan gen kote pou atis yo antre tou. Konprann sa m di w lan? Sa vle di VIP yo. Gen klèb ou ale gen espas pou VIP, gen espas pou moun senp, gen espas pou moun MVP, gen espas pou atis yo antre. So, atis yo ta sipoze antre pa dèyè. Misye jis antre like se atis lan k ap antre pou l mete yon lòt anplè. Li desann machin nan voup epi l antre. Men èske se Pipo te pou kont li? Kote lòt mizisyen Klass yo? Kòman fè se Pipo yo jwenn? Te gen plizyè lòt mizisyen ki te akonpanye misye, men se Pipo sa rive. Gen mizisyen ki te gentan andedan an, epi lè diskisyon ap fèt, bri ap fèt, Pipo di ke l p ap jwe bal lan ankò. Lè Pipo di l p ap jwe bal lan, gwo gwo diskisyon ap fèt, epi misye antre nan machin ke l te vini an, epi se aprè Richie ap parèt. Lè Richie parèt, epi Richie mande sa k pase, what's going on? Kounye a, y ap eksplike Richie sa k pase, epi Richie ale nan machin Pipo ye an, Richie pale ansanm avèk Pipo, so pou ke li kalme misye, bagay sa yo, pou yo wè kòman yo ka fè pwomotè a sove bal lan. Epi sa pa t pran anpil tan, jan w wè m poste videyo an sou rezo sosyo an, epi misye vin desann machin nan avèk Pipo, yo antre y al jwe bal la. Ok. Men èske kou ou di Pipo pran yo, se de kou kote ke ki ka kite mak? Èske misye pran kou nan vizaj? Èske misye pran kou nan pwatrin li? Sa k pase? Men misye pa t gentan tire, misye pa tire kou sou sekirite a? Sa pa rive jiske la. Pipo pa tire kou sou li e m pa rete kwè ke pou yo frape misye nan nivo pou tout bagay sa yo rive. Kisa pwomotè a di aprè altèkasyon sa a? Bon, nòmalman ta sipoze gen yon nòt de près ki sòti, men pa gen nòt de près ki sòti. Pwomotè an pale ansanm avè m pèsonèl ke li fè konnen se fòt pa yo e y ap pran responsablite pou yo kapab travay mye pou sa pa repwodui ankò. Men, kòman w wè piblik la te reyaji? Èske w wè piblik la te reyaji yon fason? fason pou ke yo te kreye dezòd devan antre a? Yo te vle kreye dezòd pou Pipo. Yo te vle kreye dezòd pa rapò de jan CID an te fè l lan. E gen moun ki t ap mande pou CID an vin eskize Pipo pou Pipo ka antre al jwe. Men nasyon sa tèlman rebèl, ban m di l konsa. Bahameyen yo rebèl anpil. Anpil. So, men gen chèf polis lan ki te la, ki te vin pale ansanm ak Pipo, ki te eskize Pipo. Ok, ok. Chèf polis lan te fè le devwa pou ke li kalme sa e li eskize misye. Egzakteman. Se vrèman byen. Men se pa moun ki te frape l la. Ya, ya, ya. Men moun ki frape misye a, misye kanpe dan beng. Li kanpe dan di. E Pipo p ap bliye misye non, apa m di w sa, Pipo p ap bliye misye non, m di w sa menn. Men ok, kounye a, dezyèm pati bagay la, m ap di w sa sensèman, gen anpil vye pawòl k ap pale sou entènèt la, sa ta vle di ke Gracia gen men l dèyè bagay la, èske se vre? Ditou pa. Kote moun yo ap koze, se poutèt Gracia pa t jwe bal la, Klass te pran bal la nan men Gracia, ki fè ke bagay sa rive. Kote bagay sa soti? Men se menm pwomotè, se menm pwomotè a ki fè bal la. Si t ap gen sa, li pa t ap vin avèk Gracia. Gracia e nan vakans li vini la. Paske yo di, gen moun ki menm di ke Gracia te nan paraj la, misye te prè pou l te fè yon sipriz pou l antre nan sware a. Esplike mwen, m pa t la. Petèt sa te ka rive ke l bay sipriz la, men pou jan djaz lan ye an, m panse ke l t ap difisil. Men gen anpil moun ki te fè deplasman vrèman pou ke yo te vin wè si Gracia t ap vini. Gen anpil moun ki te vin pou Gracia. Paske Nassau, nenpòt jan w pral di l lan, se ti blada l ye. Misye trè, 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 trè demande dèyè a. Egzakteman. Men an konparativman avèk premye bal ki te fèt wikenn dènye, n ap pale de bal Zafèm nan e bal Klass la, konparativman an tèm de sòti piblik lan, kòman w te ka konpare sa yo? Klass fè moun wi, e Klass abitye fè moun deja, Klass konn fè plis moun ke sa deja. Men kantite moun Zafèm te fè a, lokal Klass t ap jwe an, se la Zafèm t ap jwe. Yo chanje l, yo voye Zafèm nan yon pi gwo lokal. Sa vle di, si Zafèm te fèt la, li t ap plen moun, t ap gen moun ki t ap ret deyò. Men pa rapò de lokal ke l te ye an tou, li pa t plen lokal kote l te ye an. Ok, ok. Te fè moun. Men, en un mot, sa vle di ke Zafèm te fè plis moun. Egzakteman. Pa gen asòti de sa. Trè byen. Men m konnen ou se youn nan nèg ki trè apresye nan domèn nan dèyè a, ou p ap di nenpòt bagay. Monchè, m vrèman remèsye w Megaman, e m panse ke se pa pou dènye fwa n ap toujou fè ti pale a pou n konn sa k ap pase nan kominote a dèyè a. E mèsi pou tan ou te rezève a Haiti Ambiance Tropical depi Ayiti pou ke nou te konnen sa k te pase avèk Klass nan Nassau Bahamas. Se vrèman ou ba nou tablo bagay la jan l ye a, san voye monte, e monchè m apresye travay sa e mèsi anpil brother pa m. C'est un plaisir. Ou sou Scoop FM 107.7, yo rele Marconel e show sa a li pase chak maten 10 è 30 1 è.